Malè san klaksòn. Li rantre san klaksone. Soufrans lavi s on gwo chay. Men devan l pa bese tèt. Yo. Se vre malè pa gen klaksòn, men m ap viv san okenn kòz. M toujou priye Bondye pou lè jou pa m nan rive. Si jodi a m ap chante, se jou pa m nan k poko rive. Si demen ou ale, se jou pa w la ki rive. Si jou pa w poko rive, pran mikwo pou nou chante, pou nou ka di viv Bondye, paske gon jou pou ale. Lanmò san klaksòn, li rantre san klaksone. Ka menm fò pa sone pou lè jou pa w la rive. Nan lavi, fòk ou ka reflechi, ou menm ki konn fè mal, li lè pou. Mwen jwenn avè w, m resi jwenn avè l wi. Gade kèlkeswa moun ki kanpe sou chemen ki vini pou l separe nou a sa m ap jere yo. Lè malè a rive, ou menm k ap kriye, toujou kenbe lapriyè, toujou rele Bondye, se gras a li nou reziste, pa dekouraje frè m. Lè malè a rive, pèsòn pa janm konnen. Oh, sa w ap kouri konsa? M ap fè yon ti spò la. Oh, spò avè chemiz lan? Wi, m ap fè yon ti spò la. E kòman w ye? Mwen byen, men m pa konprann kòman m poko janm wè moun ap fè spò avè chemiz. Ebyen, nou p ap gentan pale non, nou p ap gentan pale, nou p ap gentan pale. Oh, ou kwè se pa lanmò Golyat ki fè l sezisman sa konsa? Li poko wè. Rive pou ka reziste. Nan lavi, ou dwe gon jan pou ye depi w ap viv. Fò w ka toujou priye. Si malè te gen klaksòn, pa ta pèdi grann Malina. Gade kijan m ap chante. Pou 20 minit kanpe la, m ap chache Dens, m pa ka jwenn. Li mete m kanpe, nou te gen yon dizon ke nou pral nan yon restoran, li pa janm vini. Depi avanyè m ba l lajan, m jwenn lajan, m pot lajan pou li. Li mete m alèz, cheri nou prale nan restoran jodi an, li pa janm vini. Men sa k ap pase m la, imajine w tout moun ap jere vi yo, mwen menm mwen pa ka jere vi pa m. Tout moun ap fonksyone avèk mari yo, mwen menm vi pa m pa ka pase byen. Imajine w mwen kòm yon lè pa yon jan deyò, m ba l tout lajan l konn rete nan men l, kounye a l ap pase m nan tenten. Kounye a li mete m kanpe nan lari a, tankou moun k ap chèche. M pa konn sa m ap chèche la non men li pa janm vini. Mete moun avèk yon tristès nan kè yo. M pa konn sa m ap fè. Li p ap anonse. Wi, fò w priye. Rele Bondye pou lè l rive, pou w ka reziste. Lè malè a rive, pèsòn p ap janm konnen. Lè l rive, l met dlo nan zye, li fè w plenyen. Hey, jeune homme, je vous appelle, s'il te plaît. Silvouplè, ou pa gen pou enfòmasyon m t ap mande w wi. Mwen gen mennaj mwen depi m maten l mete m kanpe la, li te di m l ap vin kote mwen pa janm wè l. Ou ka wè l kòm mwen an lwen soti, èske ou ka wè l anlè a pou mwen? Li rele Dens, yon ti gason wo, li pa tèlman kout, li gen bab pa konte, bèl pa konte, epi bab yo long. Ou pa wè l pou mwen anlè a? An mal mache bagay konsa non. Li soti san nou depi avanyè n ap chèche l, li soti nou pa janm wè l. Di se nou ki rele Lori. Lori, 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 m ka rekonèt li, wi m rekonèt li, se zanmi m li ye. Se ti sè Meline ap chèche l depi avanyè l soti li pa janm antre. Sa l gen la menm? Li te soti a mennaj li, m wè l pa janm antre. Men nou pa ale kòmsi ale nan zòn anba oubyen anlè pou n al chèche, nou sot chèche yon sèl kote. Mache m ap mache la, n ap chèche. Depi avan yè sa fè 3 èm sa fè depi la n ap chèche, n ap chèche. Men si nou pa jwenn li la, sa n ap fè? Chèche n ap chèche, n ap chèche pou nou wè. Men m pa kwè l ale lwen non, paske. Adje, kisa m pran la menm? Kounya, pou m fin tire Lori, m panse m ta pran alèz avèk Dadi. Kòmsi krim sa m komèt la, m komèt li an ven. M tiye Lori pou granmesi sa ban m pwoblèm. M fin tiye Lori, kounya m pa ka wè Dadi. Kounya m pa konn sa m pral fè la. M ap rele nan telefòn, m pa ka jwenn li. Bon, m eseye rele l ankò, m wè si m ka jwenn li. Paske m kòmanse bouke a bagay sa franchman. Pa janm pran apèl. Ebyen fò m chache wè kote m Dadi paske m pa ka fin komèt krim sa epi pou m pa ka wè l. Ebyen pou sa m te bezwen komèt krim sa menm anfen. Sa m ap arive komèt la se akoz de mawozo sa m gen nan kay la. M gon moun marye avè l. Franchman m bouke avè l. M marye avè moun nan pou te ka viv byen, pou te ka viv alèz. Se sot travay, vini, manje, moute kabann kouche. Franchman, m pa konn sa m fè. M pa konn pou ki rezon m te bezwen marye avè l. Ebyen m te rete pou kont mwen. Si e pa t li menm, m pa t ap fè krim sa. Kounye a m tiye Lori pou m te ka wè si m te ka byen viv ak Dadi, pou m te ka jwenn love. M vin de, kounye a se tristès m vin viv wi paske. Chèche n ap chèche, n ap chèche pou nou wè. Men m pa kwè l ale lwen non. M tiye Lori m pa ka jwenn Dadi. Bagay sa ban m pwoblèm. M kòmanse gen tèt fè mal a pwoblèm sa a mwen menm. Banm fon leve mwen si m al lakay la. E m pral lakay la menm, m pa menm konnen kòman sa pral pase pou mwen avèk mawozo sa. Lè malè a rive pèsòn pap janm konnen. Lè l rive l met dlo nan zye li fè w plenyen. Fòk ou mete w prè epi aranje. Paske lè l ap vini li pap anonse. Wi fò w priye, rele Bondye pou lè l rive. Pou w ka reziste. Nan lavi, ou dwe gon jan pou ye depi w ap viv. Fò w ka toujou priye. Si malè te gen klaksòn, pa ta pèdi grann Malina. Gade kijan. Hey, hey, hey. Pè Chalo. Hey, hey, hey. Nou wè, mache fredi bò isi a. Ah, Pè Chalo, bon bagay wi. Ah, nou la toujou. Bonswa. Sa w ap fè la? Bonswa. Ki bonswa m te bezwen nan nou, en? Wi, Pè Chalo, on pwoblèm m gen la, Pè Chalo. Ou gen pwoblèm, wi, an di w se mwen menm ki Jezi Kri pou rezoud pwoblèm moun. Mesye, ou sonje k t ap ba w non, m pa wè yo. M pa sonje mesye. M pa wè yo. Ki mesye w ap pale m de yo la? M sonje mesye. Yonn ki rele Dens ki gen anpil bab avèk Dadi, yonn ki gen ti cheve bay, m pa wè nèg yo. M pa sonje Dadi, m pa sonje ni mesye, ni Dadi. Men sèl bagay m ap di nou, nan mache ba granmoun nou. Mwen m pa t ladan non, Pè Chalo. Mwen m pa t ladan, nèg yo t ap ba w non an. M pa t ladan, m te di yo pou y al mande w padon. Genlè yo pa t al mande w padon. Ou te di yo pou yo t al mande w padon. Pinga se ou k touye yo non, Pè Chalo. Mwen menm ki touye. M pa ba w manti, yo pale de ou. Yo pale de ou. E sa k fè w wè m te di yo m pa t ap ba w non. Yo pale w de mwen menm. Yo pale w de mwen, wi. Mwen menm. M ap fè nou respekte moun bò isit. Nou gon bagay de Pè Chalo. Ou wè granmoun. Pè Jalo. Nou sa se tendrès. Pinga w touye m non, Pè Jalo. Mwen m ap pote fanmi, m ap rale mouchwa w, Pè Jalo. M ap pote fanmi an plent, wi. M ap pote fanmi an. Si se sa, m kòmanse pran. Mwen m pa ka gen pè, m pa ka gen Pè Jalo. M ap pote plent sèlman, tande. M ap pote, mesye, m deja pa wè yo responsab, w ap ban m yo. Wi, gen lòt. W ap ban m yo, wi. Gen lòt ti patnè. M tande ki rele nou. Ou menm m ap tann ou avè l pou n al konte. M pa konn anyen de ou, sèl sa, degaje w. Al fè wout ou, tande, al fè wout ou, papa. Al fè wout ou, mwen ki te rele w. Al fè wout ou, tande, Pè Chalo, mwen ki te rele w. Se mwen ki te rele w. On sèl bagay, fò m wè mesye yo, m di w sa klè. Ap rale mouchwa frè makak, sa m pral genyen? Alò, tenten isit. Epi mwen, Pè Chalo, anwo m ap respekte, anwo m ap respekte moun, tande. Anwo m ap respekte moun. Mwen m te sòti pou m te sèvi Bondye nou fè m rantre nan. Anwo m ap respekte moun, tande. Anwo m ap respekte moun. Gade bonda l tou kwochi. Gade, gade bonda l tou kwochi. Makak. Talè m pa di w vòlè kabrit ankò. Gad fè lè l. Gade. Konsa yon moun kenbe l yon sèl kout bwa. Genlè jan granmoun nan pale la, li ka se li k tiye nèg yo oubyen k fè yo egzile. Ha, mwen wè sa mwen fè sa tou. Sa l ap ka rive mwen l ap rale mouchwa l fè makak mwen, li p ap ka fè m anyen. Mwen, Pè Chalo pa konn kote m soti. E dayè m reziye m tou. Mezanmi, gade yon deran. M konnen m pa t rele granmoun nan non. Che! Bon, fon kanpe la. Tèt chaje. Bagay sa ban m pwoblèm. Si m konnen m pa t rele pè Chalo. Franchman, si m konnen m pa t rele l paske sa ban m pwoblèm. Li fè kè m sote, kòmsi se pa mouri m mouri. Yon moun ban m enfòmasyon de nèg yo. Fò m ta jwenn yon moun ban m enfòmasyon. Sa vrèman fè m tris. Imajine w pou gon patnè w nou abitye ap divèti nou ansanm, bwè ti gwòg nou, bay ti blag fanm nou. Sa ban m pwoblèm. E m gen enpresyon si se Pè Chalo ki ta tiye yo, l ap mal pase. Bon, m chache yon kote pou m pye m la, paske fò m gen kontwòl, fò m gen kontwòl nèg yo. Fò m gen kontwòl nèg yo. Fò m jwenn yon moun ban m enfòmasyon kanmenm. Kèt mesye, m bouke chèche menn. Kote Lori a bout mesye? Y ap di m Lori gen yon mennaj ki sòti avè l. M ap chèche Lori m pa janm wè l. E men manman m fin fou lakay la menn a tout papa m. Sa pou fè la? M wè kote pou m al chèche ankò. Lori pa konn fè tout jou sa yo. Ah mesye. O Bondye kot sè m nan ye menm? Wi, wi. Gade. E, silvouplè, tanpri. Oubyen ann pale non sitwayen. Monchè, e, se yon pwoblèm k ap ravaje m menn. M gen 2 patnè, m pa gen kontwòl nèg yo, m t ap mande w si w wè yo pou mwen. Ki 2 patnè yo ye la menm? Se Dens, yonn ki gen gran bab, gran bafoten, avèk yonn ki rele Dadi. Dadi a pa gen bab, li gen foten, misye gen yon ti cheve. Oh, Dadi. Ti nèg ki zuzu anpil. Wi, Dadi patnè m wi menn. M pa wè nèg yo depi, m pa konprann, m pa wè nèg yo nan baz la, m pa santi m toumante. Bon, tou dènyeman la menm, miche di konsa, l ap rele m lakay mwen, l met lakay mwen, papa. Si miche ap rele m la, m rete m rayi te rele m lakay mwen, bon. Si miche te gen pou te rele m la, m ap espere tann miche. Se sa, paske li gen pou te rele m. Sa vrèman ban m pwoblèm. Sa vrèman fè m tris. M pa wè nèg yo sitou m jwenn ak pè Chalou. Nèg yo t ap ba pè Chalou dlo, m jwenn ak pè Chalou, m ak pè Chalou nou fè gwo diskisyon, gwo pale anpil. Jis pè Chalou rale mouchwa, souke sou mwen, menm di l ap pran m tou sesi, kwèt makwèdèt, m pa konn kwè e pè Chalou k fè nèg yo mal. Mwen menm, m pa kwè pè Chalou nan bagay sa yo, monchè. Pè Chalou papa madanm ou frè m? Wi. Men yo di pè Chalou malveyan. Nan malveyan, Pè Chalo pa gen parèy non, frè m. Bagay sa. M pa kwè, m pa kwè. Paske gen kote k pa gen malveyan. Depi kote Ayisyen prezan, frè m nan, gen mal wi. Bon, Chalo menm lakay mwen rete, lakay mwen. Lakay mwen. Lakay ou li ye? Wi. Enben pale bòs Chalo pou l pa pwomèt moun, ou tande? Bòs Chalo di m l ap pran m. Pandan m wè w la m tou di w sa. Mwen, m pral tou rele fanmi an m. Gon seri de fanmi lòt bò, m ap tou rele yo, m di yo sa. Genlè Pè Chalo vin ba moun pwoblèm. An, Pè Chalo ap bay pwoblèm, pale Pè Chalo. Ben, pa gen pwoblèm non, m ap jere sa. Men monchè, an palan de sa menm, w ap pale m de Dadi menm. Dadi gon ti fi menm sa avè l menm. Pa lontan la menm, ti dam te konn pale konsa. Wi, Dadi gon ti dam te konn ap pale. Yon ti dam ki rele Lori menm. Lori. Yo parèt menm, yo jwenn ti dam nan pran de katouch sou plas, sou plas la, li pran youn la, youn la menm. Ti dam nan mouri. Ou kwè se sa k fè nou pa wè Dadi? Èske, adje! Bon, mwen m pa konnen, m pa konn sa k pase. Yo dwe tiye Dadi menm lè a tou, yo ka t ansanm wi. Bon, jan w wè m di w lan menm, Dadi, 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 bon, m pa konnen si Dadi t ansanm ak ti dam nan sou plas lan oubyen kòman. Men ti dam nan pran de katouch menm, pandan li te sou plas lan. Se jan w wè m di w lan, misye pran de katouch menm. Sa vle di manzè mouri. Sa vle di bon m pa konnen men se yon fanm Dadi renmen anpil menm. Bon, ou pa konn si Dadi gen pwoblèm menm, ou pa konn si Dadi gen pwoblèm menm. Antouka. Deja ti dam nan tou menn. Bon, antouka papa m ale, paske mwen menm, nèg sa yo p ap pran fason pou chache fason pou yo viv. Enben ale menn, nenpòt ki bagay menn. Antouka pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, mwen m pa rete non, men jan w wè m di w la, enfòme de ou wè si w konnen ti Dadi la, men se jan w wè m di w la, Dadi, mennaj a Dadi a, mennaj a Dadi a. Pwoblèm sou pwoblèm. Manzè pran de katouch. Antouka pa gen pwoblèm, n ap pale. Nou pa wè Dadi, Lori mouri. Pwoblèm sou pwoblèm, kote w pase pwoblèm. Sa vrèman ban m lapenn. Antouka, Bondye konnen tout bagay. Bondye konnen tout bagay, m pa konn sa pou fè nan sans sa. Fòk ou mete ou prè epi al ranje. Bon, m oblije ale, m pa ka ret la ankò. Li p ap anonse. Wi, fò w priye. Rele Bondye pou lè l rive. Oblije la sa. Pou ka reziste. Sa fè vre mesye. Oh, baz, Malo. Sa k gen menm? Anfòm wi. Ah, m pa wè w menm. Yon ti semèn oubyen 6 jou deyò la depi l sòti menm. Yo di m li sòti a mennaj li, li pa janm antre menm. Kòman sa w la rele? Konsa m gon patnè, yon de patnè m ap chache tou m pa wè yo menm. Kòman sa w la rele? Lori. Lori ou di m wi. Men Lori ou di m w ap chèche a, li te renmen ak patnè, youn nan patnè m ap chèche yo tou. M pa wè misye. Men yo, gason, m pral di w yon bagay w reziye w. Sa k pase menm? Lori mouri wi menn. Gason ye menn, gade, tande. Gason, non monchè, non, non, koze, gason ye. Fòk ou reziye w. M pa ka pa di w sa, si se te yon fanm, m pa t ap parèt konsa sou li pou m di l. Lori mouri sou plas la menn, Lori pran 2 bal. M pa konn kiyès ki tiye l, kisa l gen, kòman sa, men Lori, ou pa janm wè Lori? Depi yon semèn n ap chèche Lori men nou pa janm ka jwenn Lori non menn. Antouka mwen m di w sa, w al ba moun yo nouvèl. Patnè m nan m ap kòman m ap kontinye chèche yo men m pa konnen sa. Oh, manman m pral mouri lakay menn ak tout papa m menn. Gade, bon sa deja pase, kisa pou l fè? Kisa pou l fè? M di w sa, di m sa jan l ye a. Kouraj tande frè m, mwen m pap ka rete, m ale fò m kontinye fè demach pou kontinye chèche. E kouraj tande menn. Konn kòman w ap parèt sou moun yo? Pa gen danje tande menn. Oh! Kòman m pral di manman m bagay sa la?